Purchase your tracks today. Sly Beats Production. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Sly Beats Production. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Sly Beats Production. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Mwen ale la, mwen pral ba w yon bagay pou w fè pou mesye a. Kote Jolibra? E mwen, tonton. Pa jwenn pap rele mwen. Madam, mete sa souple. Ok, madanm. Mwen di w sa, si w pousib tifi sa, li p ap bon pou ou. Pa bay travay, m travay, travay. E lajan m pot ba ou, ou pa bezwen konn anyen, travay mwen. E sa m di w. Nan tan Noye t ap preche levanjil, li t ap mande pèp la pou repanti. E pèp la te toujou ap fè rebelyon. Pandan plizyè ane, menm pandan plizyè dizèn dane, li t ap preche levanjil. E pèsòn pa t janm vle repanti. Dye te pase lòd pou ke li te konstwi yon lach. E lè li fin konstwi lach la, Dye te mande l pou l rantre ladan l. Pèsòn pa t janm dakò pou ke yo te repanti. E lòske lapli te kòmanse tonbe, sètalò ke lòm te vin rann yo kont ke sa Noye t ap di a se te verite. Lapli kòmanse tonbe, lòm kòmanse bwè dlo, lòm kòmanse nwaye, lòm kòmanse ap chèche wout kote lach la ye. Men malerezman li te two ta, paske yo te tande levanjil, yo pa t janm vle aksepte Lesenyè, yo pa t janm vle aksepte Jezikri kòm Sovè e Mèt. Jodi an se nan menm rebelyon sa ke lòm retwouve l, lòm te refize tande la parole de Dieu, lòm te refize tande l'appel de Jésus-Christ ki di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. E se nan kontèks sa a, nou ap viv nan yon tan difisil, tout moun bezwen aksepte Jezikri kòm Sovè e Mèt. A, mwen pral ba w pou fè. Bon. Aprè sa, lòt ti dam nan, li inosan, li pa konn anyen, pa posib. Papa m di w pa di m sa ankò e travay m travay, travay mwen. Tonnè kraze m, travay m pa bezwen konnen, mouri l mouri, mouri l mouri. Men sa m bezwen, m pa bezwen konnen. Si w ta bezwen pran l, m ap ba w yon sekrè, al konbat li, fè yon diskisyon avè l avan, mwen depi w wè ou pran nan diskisyon an, tounen vin la m ap wè sa k ap pase. Ah, m pa bezwen konnen, jan m pase pase. Tout sa w di m fè m ap fè. W ap limen youn a 11 è, a minui. Epi w ap mete yon branch fèy anba tèt mesye a, rès yo w ap mete l anba pye l, kote l ap dòmi. Mesye a? Wi. Kòman w ye menm? Mwen anfòm wi. E ou menm kòman w ye? M pa pi mal non ak Jezi. Trè byen. Mwen trè byen gras a Mwen kontan sa Descobia. Ou, m pa janm wè w. On sèl fwa m te wè w, depi lè a m pa janm wè w ankò. Nou pa wè donk. M wè w ban m randevou pou m vin la. M kontan. M te bezwen w. Di m non. Èske m pa vle pandan ke ou chita la, w ap pale avè m nan, pou mennaj ou ap pase pou l ta bay pwoblèm nan? Mennaj ou di m? Wi. Mwen pa gen mennaj non. Jiskaprezan se a la rechèch yon mennaj. Mwen bezwen yon vrè mennaj. Vrèman? Wi. Hey, jan m wè w ye la, ou pa gen mennaj? M pa gen. Si w menm pou m ta di sa, omwen yon bèl timoun tankou w, jan w byen kanpe, petèt mennaj ou ka pase la, m ka pran pwoblèm mwen menm. M ka pran pwoblèm. Ou wè jan m ye la? Se youn m bezwen. Mennaj ou bezwen tou? Wi. Sa w di m la a? Wi, m a la rechèch youn. M a la rechèch. Wi. Li fòseman difisil pou yon bèl moun tankou w pa ta gen mennaj. Non, m pa gen. Sa w di m la a? Non, m pa gen mennaj non. Mwen, m panse ke ou te gen mennaj wi. Non, m pa t gen mennaj. M pa gen mennaj, ou pa gen mennaj. But, n ap priye epi Bondye k ap fè n chak jwenn yon mennaj, sa w panse? Èske sa w di a ou serye? M serye menm. Piga e nan jwèt non w ap pase. Wi, donk n ap priye nou chak ka jwenn yon mennaj. M ta swete sa. Nou ka jwenn yon mennaj. Sèlman priye ak lafwa pèsevere. M ap pèsevere. Wi. Li kanmenm non konsa. Men chèz ou ka chita wi. Ok, mèsi. Dakò. Eskize m wi. Pa gen pwoblèm, m la. Anmwey, sa k regle? Mwen anfòm, e ou menm kòman w ye? Bondye m la, m ap fè efò. W ap fè jefò? Se enpòtan sa wi la. Ok, kòman fanmi lan ye? Fanmi yo anfòm, fanmi pa w kòman yo ye? Yo byen wi, gras a Dye, ou konnen, nou poze nou. Kòman manmi w ye? Li pa pli mal non. Li anfòm? Wi li anfòm, m pale ansanm avèk li, li di m li trè byen. Trè byen, li pako vini? Non. Ok, ok. Ou wè m retounen bò isi ankò? Mwen wè sa wi, mwen chak wap vini ou banm kou sipriz, ou annik vini ou pa menm dim si wap vini e wè mwen wè ou vini. E konsa m ye m toujou renmen fè sipriz hein. Men gen yon lè wap vini ou pap jwenn mwen la tou. Ah bon, m panse m trè chanse map jwenn ou kanmenm. Ok. Avèk sa sa w regle? Poze m. Trankil ou. Se enpòtan sa wi la. Ou konn rezon ki fè m vini an? M pa konnen non, men nou toujou pale, sa ka rive ou te anvi wè m tout sa wi, m pa konnen. Donk rezon ki fè m vini an toujou se paske de jou an jou m santi m ap plis renmen w, donk m pa ka rete lwen w, m tou santi m ta oblije tou prè w toujou. Tèt chaje. Donk kounya la menm, kisa w ap tann toujou pou yon bon rezilta, pou di m yon, pou di m yon ou libere kè w pou mwen? Mwen di w sa deja wi. M ap panse, m ap panse toujou. M ap analize bagay la byen paske m pa vle, kòm m pale ansanm avèk ou, m pa vle kouri al fè yon chwa epi demen si Dye ve pou l tounen yon pwoblèm pou mwen, pou m toujou ap jwenn difikilte. Epi tou m ap chèche yon moun pou m fè vi m paske manman m, m gentan pale ansanm avèk ou. M pa vle al ba l plis pwoblèm pase. Donk, ou gen menm ide avè m. W ap chache yon moun pou fè vi w, mwen m ap chache yon moun pou m fè vi m osi. Donk, èske se paske ou panse jis pawòl moun blofè ak moun sensè yo sanble ki fè w kapab reponn mwen toujou fè m ap soufri konsa? Non, m pa di sa. Jezikri kontinye mesaj la. Apot yo kontinye menm mesaj la. Repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? E mwen kontan pou mwen rankontre w jodi an. E mwen ta vle, m pa konn èske deja ou tande pale de Jezikri, yon nonm ki te vini e mouri pou limanite, pou ke peche nou te kapab padone. Ki aksepte li, donk ki kwè nan li, l ap ba yo pouvwa pou yo vin pitit Bondye. Èske w pa ta renmen aksepte Jezikri sa? Pou mwen, m poko prè pou m aksepte sa. Kisa w ap tann e kisa ki rete w pou w ta aksepte sa? Paske se yon bòn nouvèl. Monchè pou m byen di w, m poko fin jwi lavi m deyò a toujou. M poko fin jwi lavi m. Se sa k fè m poko ka bay men, m ap pran tan toujou. E mwen konprann sa w di an. E lavi sa ou kapab jwi l pou kèlke jou. Men lavi Jezikri bay la se lavi pou tout tan. N ap pase yon ti tan sou tè a, e apre kwa, donk, n ap mouri. La parole de Dieu dit, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, et après quoi vient le jugement. Donk, le jugement de Dieu ap rive sou tout moun ki pa aksepte le Seigneur Jésus kòm mèt e sovè. Donk, ou di m ke w poko jwi tan w, mwen ta renmen di w ke, donk, pa gen tan ankò. Se moman pou ke ou bay Kris lavi w. Men sa k di w pa gen tan ankò? An depi de tout sa nou wè k ap rive, tout sa nou wè k ap rive yo nan lanati, e genyen maladi k ap fè raj dan lemond, genyen tranbleman de tè, e moun ap mouri chak jou pa milye, pa santèn de milye. Donk sa fè ke nou wè ke pa gen tan ankò. E se Jezikri nan Matye 24 te anonse tout sa. Monchè, sa k fenk pase la papa? Ou sonje ti dam nan menm, Camille, sa k nan lekòl la menm? Monchè, avan menm m rele manzè, m di manzè m bezwen l bay. Kounye a la, lè m ba l randevou, lè m ap jwenn li. Li vini vre? Ay, li vini. Kounye a nou va ye manzè pa t vini. Kounye a la, lè m ap pale a manzè, m ap eksplike l m renmen l, bagay sa yo. Oh, manzè voye m anlè l pa trap mwen frè. Bon medam sa yo menm, fò gentan wè medam sa yo gon level yo rive. Monchè, manzè ap eksplike m menm. Fò degaje w pou ta mete w nan menm nivo avè yo pou ateri. Monchè, ou konnen, ou pa ka fè fò. Manzè ap di m, e nèg a machin m bezwen, èske m gen machin, èske m gen kay, èske m sesi, èske m sela, ba, m pa fè twòbl menn. M pap ba w manti menn, bagay la domine m. Manzè menm tèlman bagay manzè vire l kite m chita menm. E nan ka sa, ki sa w deside fè ou menm nan ka sa? Monchè, sa m deside fè, m pral pase nan plan B menm. An pasan papa. Wi, m pral pase nan plan B menm, m kite l poze toujou. Sa m te toujou konn ap pale w de toi. M toujou wè lè fò pa twò rete konsa, dèfwa ou konn wè gen yon atitid yon moun ba w depi okòmansman. Ki pou ateri bòdèl, voye w anlè. Monchè, fò pa pran gwo so sa. Ban m di w yon bagay. Wè gen moun, depi w wè yo. Ou rive sou yo la. Yo vin pran w mal. Ou bay vag. Yo pa bon pou moun menm. Lè moun, lè moun. Ou bay non. Men ou gen dwa al poze epi. M konprann sa w di an, men moun sa yo, fòk ou pran yo, ou plwaye yo. Ou pa konprann sa m di an. E kounye a kisa w chwazi fè kounye a? Men m panse kanmenm m ap ba ou repons byento dakò paske m ap panse epi tou m ap ba ou yon repons. Donk mwen kwè repons sa pou yon repons pozitif pa vre? Bon m pa di sa non konsa li kapab negatif. Mwen kwè l ap pozitif pito paske lespri m toujou bat dèyè w donk mwen kwè ke repons sa l ap pozitif de tout fason. Ebyen, kòm se ou di. N ap tann. M panse nenpòt lè m rankontre ansanm avèk ou ankò, m ap ba ou yon bon repons. M pa konnen, le pli vit ki posib, m ap kreye tout mwayen posib pou m rankontre avè w ankò. M pa konnen. Paske ou di yon bon rezilta, kot m ap di sa la kè m cho la, se rezilta m ap tann. Oh oh, tèt chaje. Wi. W ap fè m ri. Mwen serye wi. Ok, m konprann. M gen anpil espwa, m kontan anpil tou. Bon, kanmenm, m panse n ap gade toujou, n ap gade. Mete espwa, piga lè ou fin mete twòp espwa epi demen si Dye vle ou vin dezespwa. M ret kwè sa. Sa p ap rive. M p ap dezespwa nan ou. Ok, m konprann. Ok. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Apre sa tou, ou pa bwè anyen? Non. M pa bezwen anyen. Mèsi anpil. M panse lòt fwa lè m rankontre avè w la, lè sa a, kè m ap plis kontan toujou, m ap bwè sa ki genyen yo. Pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Monchè, lè moun sa yo fè w bagay sa yo, ou konn sa w fè yo? Ou ba yo tan yo epi w bese w. Ou pa montre yo awogan non. Ou bese w epi pou w ka pran yo, ou nik pran yo, ou raboure yo. Ou konprann sa m ap di w la? Paske la, pa, non, lè konsa ou pran moun nan, ou analize l, ou wè sa l, ou gentan wè sa l renmen. Non, Kisa m pral fè? Gade medam sa yo, se tèt chaje. Anben sa l ye? M pa gen anyen monchè. Gen nèg ki plen bagay, gen machin, gen bagay. M ap tcheke yon dòdè. W ap bay yon aparans. E sa l ye frè? Bon, mwen menm, pou byen di w, m te ka gen objektif sa. Paske menm objektif ou genyen an, men sa ki vin pase. Donk, tanperaman m te gentan afiche depi okòmansman, m te vle kontinye avè l pou menm otan. M panse m ka fè yon ti ateri tou, ou konnen. Monchè, degaje w, si w vle. Mwen m pa bezwen konnen. An pasan papa, e ann kite bagay sa, pase m kite l yon kote pou m ka byen ranmase l epi pou m nik chaje l. E bon m di nou menm, egzamen an pral rive la wi menn, sa w panse menm? Monchè, egzamen sa la papa, m frape tèt mwen tout kote. Ou konprann, paske ou konnen menn bagay ke. Ou frape tèt ou byen frè m pa wè l kase. Ou ta renmen l kase. Men non se pa sa menn, yo, nèg pa dòmi menn, w ap panse menn, w ap imajine. W ap fè sa w pa ka konprann, w ap chèche konprann yo menn, but paske m pa vle pou m al egzamen m pa ret lèt. E sitou ou di met bay medam sa yo de kote, si m pa reyisi nan egzamen sa, n ap pa ret lèt devan medam yo papa. Bon m ka rapwoche menm. M ap pa ret lèt men m gentan wè kòman m ap jere tout bagay sa. Kote m swete w jere sa menm, paske m ap Wi, m ap jere tout bagay. Pandansetan w ap di sa la patnè, m p ap ba w manti frè m. Pandan w ap kase tèt ou tout kote a, mwen m pral kraze egzamen, m ap kraze fanm, m ap kraze egzamen, m ap kraze fanm patnè.